n ap fè yon sèl bagay ansanm. Tande Marvens, n ap fè yon sèl bagay ansanm. Sa w ap di a la, Marvens, ou ka vin wont avè sa w ap di yo. Jous, lè w pale avè m Marvens, mwen di w wi m ta renmen konprann, ou di m w ap fè m pale a Babekyou, m di w wi m ta renmen pale a Babekyou. Ou mande m poukisa m ta renmen antre lan Jenèf. M di w men poukisa m ta renmen antre lan Jenèf? Paske sa nèg yo ap fè a, se sèl li menm mwen wè ki ka bon pou Ayiti. Mwen renmen l, ou di poukisa m renmen l? Kò w konprann ou di, ou konprann Jenèf la se yon gwoup prezidan l ye. M di ke l te prezidan, mwen ladan l. Ke l pa t pou prezidan, mwen ladan l. Tou senpleman, m wè mouvman an ka bay Ayiti yon chans, mwen ladan l. Men jounen jodi a, lè w ap voye monte konsa, konprann pou demontre w konprann, w ap di konprann, mwen di m te gen estrateji, konprann sesi, m konn lè m ka batay. Yo, Marvens, m pa t ni opozisyon, m pa t ni lan pouvwa tande frè. M te nit, tande. E mwen t fè kou m konnen menn pou m goumen tande. E pa lajan moun m t ap goumen frè. E mwen te fè kou m konnen pou m goumen. E mwen te met tout estrateji m pou m goumen. Jounen jodi a m ap goumen, m pa t ap goumen ni ak kòb opozisyon ni kòb pouvwa tande Marvens. M ap di w yon grenn bagay tou Marvens. Ou konnen w tou, lè w ap fè bagay sa w se youn nan kraze peyi a tou. Ou konnen w pa ka itil Ayiti anyen. Mwen m te pran pou moun serye, m te pran pou bon moun. Pa di dèske m ap pale konsa. Se pa devwa m pou m ta reponn ou non men. Se paske mwen menm m te gentan konn edikasyon familyal deja. Men fòk lè yon ti jèn tou wè yon bagay, pou wè konprann. Yon bagay ki pa bon, jounen jodi a tou, w ap di l pa bon. Men lè w wè l ap, pandan w ap di l pa bon tou, lè w wè l ap bati sou yon fòm tou, fò w wè fòm nan ka bon tou. Ou wè l fòm nan ka bon, l ka itil peyi a tou, fò w ka di l tou. Men pa rete konprann, se jis voye moute, voye moute, voye moute. Bon, si demen si Dye ve ou vin voye je w, ou wè sa w ap di yo tout yo pa reyalite, ou p ap wont. Mwen m ap di nou grenn bagay pèp ayisyen. Mwen menm m se yon moun ki renmen jèn anpil. Mwen m se yon moun ki renmen moun anpil tou. Yon moun ka di sa l vle sou mwen, men sèl Bondye ki konn ki ka konprann, ki ka jije m. Pa gen moun ki ka jije m. M konn kiyès mwen ye. Mwen menm, tout sa moun ap di, konprann nan fè, konprann nan zak kriminèl, mwen m konnen m pa youn ladan yo. Tou senpleman m konnen m la pou m defann tèt mwen sou kenenpòt fòm. Tou senpleman nenpòt fòm m konnen m ap goumen, goumen m ap goumen, m goumen. M konnen m ap goumen a nèg a zam, m goumen a nèg a zam. Se tou. Men lè m voye je m jounen jodi a menn, m wè w tande, konprann, lè m wè yon bagay, ou tande yon bagay k ap bon tou. Se tou nòmal tou m wè bagay la ap bon tou. Nòmal m antre ladan l. Jounen jodi a m ap di nou tout ti jèn nou wè k ap kenbe zam, m ap di nou sa. Si n ap viv pou tèt nou, fòk nou viv pou blòk nou tou tande. Pa okipe moun k ap voye moute jounen jodi a, konprann, pou n echwe. Jounen jodi a depi nou wè yon bagay nou menm, pèp ayisyen an gen 3 zan l ap mal fonksyone, l ap mal viv. Si nou pran jounen jodi a la nou wè mouvman sa mesye, li kanpe, li ka bay yon solisyon, mesye m mèt kache nou di nou sa, ann fè yon sèl ansanm, nou konprann n ap pi fò, n ap mache sou pi bon chemen. Konprann Bondye ap beni nou tou mesye. Si nou ta pran konprann chemen sa, konprann pou nou ini nou menn, pou nou ini nou, pou nou ini nou, pou nou fè yon bagay pou peyi a mesye ann fè l. Nou p ap okipe moun k ap pale, tout sa moun ap di, tout moun ap defann enterè yo tande. Mwen menm m pa gen pwoblèm. Opozisyon te mèt pran pouvwa kounya l fè li pran pou 25 an pa pou mwen, li pa enterese m paske konprann konnen tout moun vin defann enterè yo. Menm si phtk te fè konprann 50 an sou pouvwa a, konprann 25 an tou 30 an, li pa enterese m. Jous nou menm nan Jenèf n ap regle afè pa nou pou n fè peyi, pou n evite otan de bagay. Lè m tande sa nèg yo ap di yo, konprann, mwen enterese m, yo bon pou mwen, tou nòmal tou, mwen fòk mwen ou konprann, pou m gonfle vant mwen, pou m fè pati a tou, konprann, pou m konprann, pou m bay ide pa m, pou m travèse ide pa m. Si jounen jodi a, konprann, lè nou voye je nou, èske nou konnen Mikaben te nan pouvwa a? Nou pa t konnen Mikaben t ap regle afè pa l? Nou pa konnen gen anpil nèg ki lan Jenèf t ap regle afè pa yo? Poukisa n ap di konprann tout, konprann gwoup gouvènman? Nou pa konnen Ti Lapli t ap regle afè pa l? Nou te konn Ti Lapli te lan pouvwa. Poukisa konprann n ap vin di gwoup gouvènman ap fòme? N ap fòme yon bagay, ou konprann, pou n evite yon seri bagay nan peyi a, ou konprann, ki pa bon, ou konprann, pou imaj nou, menm ti jèn k ap kenbe zam nan geto, ki ap pale nou mal, ki lè nèg yo bezwen eleksyon, yo konn nou, konprann, nou se lidè zòn, yo vin ba nou bèl lanmou, bèl love, epitou pou yo gen pouvwa. Lè yo fin gen pouvwa, yo pa konnen nou egziste, yo di nou se bandi, yo di w pa pale a bandi. Mwen menm, m pa la pale a bandi, m pa nan sesi. Epitou pandansetan an menm, lè yo te bezwen pouvwa, yo te vin la. Nou pa ka wè l konsa tou? Poukisa nou pa wè l konsa tou jodi a? Fòk nou wè l konsa tou. Lè nou voye je nou yon ta de jan y ap fè politik yo Ayiti, nou wè kouman y ap fè politik yo, ou konprann, politik yo pa, ou konprann, pa ankadre, yo pa konprann, yo pa gen kote yo prale, pa gen yon bon lwa de vote pou peyi a. Poukisa nou pa pale de sa yo pito? Poukisa lè nou konprann, lè nou konprann, kòm ti jèn nou menm ki gen zam nan men nou, konprann, nan peyi a, konprann, se nou sèlman nou rete n ap fè lobo, n ap fè lobi, n ap fè lonbi, n ap fè lonbi. Jounen jodi a la, konprann, n ap pale konsa, demen si n ap vin sou pouvwa, n ap fè pi mal. Nou tout ki di, konprann, n ap goumen kont yon sistèm, demen si n ap kont yon sistèm ki pi mal. Poukisa, konprann, nou oblije, konprann, fè lonbi? Nou menm se nou sèl bagay nou pwòp, gaspiye ti jèn. Nou te, nou, si nou vin la, n ap fè l pi mal toujou, mesye. M pa kache di nou. Nou vini, n ap fè l pi mal. Mwen menm, lè m ap gade, konprann, lè m ap gade, konprann, eta peyi m, lè m ap gade, konprann, m wè kouman sitiyasyon ap viv, mwen menm, m wè l pa fè m byen. Sèl bagay m ap di w, Ezekyèl, gonfle venn ou. Fòk nou bay peyi a yon bèl imaj. Babekyou, gonfle venn ou. N ap bay, fòk nou bay peyi a yon bèl imaj. Krisla, Iska, e Jouma, Matyas, Sonsonn, Ti Jinyò, mesye, n ap gonfle venn nou. Mesye, yon sèl grenn bagay m ap di nou, mesye. Si nou gon ti bagay antre nou, mesye, ann bat pou n jere l antre nou. Lari pa bezwen konnen l, tande. Yon sèl sa m ka di nou, pou n pa pran wonte, tande. Ou wè sa nèg yo ap fè a la? Nèg yo ka met tèt yo ansanm, yo bay yon gwoup nèg ki renmen lajan, nèg ki renmen lajan yo, yo bay yon gwoup lajan, konprann, konprann, yo kraze mouvman nan men nou, zòt tande a tou, yo pale pou yo pale nou mal, pou yo jwenn kote pou yo fè politik yo, pou yo fè kòb. Nou pa bezwen wè l konsa, mesye. Mesye, mwen reflechi, mesye, reflechi, byen panse. Kòm m konnen tou, gon Bondye nan syèl la tou, li konn sa ki bon, li wè nou nan bon pozisyon tou pou nou evite, konprann, yon ta de moun k ap mouri nan peyi a tou, konprann, nou di nou p ap goumen antre nou ankò, jous mesye, mo sa sipoze kenbe pou lavi, wè mo sa, s on mo benediksyon l ye, nou p ap goumen antre nou ankò. Sa s on mo ki sakre, ki beni. Tande l byen Morvens, nou p ap goumen antre nou ankò. Mo sa Morvens s on mo ki sakre, ki beni. Ke yon pran G9 te pou sou pou pouvwa, sa se bagay ki regade w, e ou t konn ki pwoblèm ou gen a pouvwa, konprann jounen jodi a mwen menm, se peyi m, e peyi m ta renmen fè, m ta renmen gen bon, m ta renmen Ayiti, konprann bon, m ta renmen, konprann yon ta de ti jèn k ap viv lan geto al pran ti lamè yo, al tchip, pran ti pisin yo, al bòlenn yo, men m ta renmen ti jèn yo gon libète, m ta renmen ti jèn yo toujou al bò katredal, al bòlenn yo. Ou pa konnen lè yo divize nou an ti jèn yo pa ka al bò katredal al bòlenn yo, sa y ap vin fè? E zam y ap vin kenbe yo, Morvens. Zam y ap vin kenbe. Tande. Tout moun mwen k ap chouchoute, k ap voye moute, k ap di m Babekyou trèt, k ap di m Iska trèt, k ap di m konprann sesi twòp, sa pa regade m. M pa konn moun ki trèt. Tou senpleman mwen menm, m la, m alèz a tout moun, m renmen tout moun. Mwen menm m vle konprann goumen ak tout moun ki vle goumen pou fon konprann, goumen kont yon sistèm pou mete yon konprann yon bon vi pou pèp ayisyen. M ta renmen wè pèp ayisyen k ap mache konprann k ap soti a 5 è di maten, yo pa gen moun k ap fouye yo. M ta renmen m wè konprann moun k ap antre nan blòk mwen a minwi, 1 è di maten ap vin wè Ti Lapli. M ta renmen wè l. M ta renmen wè l ap fèt nan tout geto. M ta renmen wè yon ta de bravo ap bat. Poukisa jounen jodi a, konprann, gon ta de moun, konprann, ki la ap chouchoute sou nou, pale nou mal, pale nou mal. Anben, jounen jodi a, si te gen 1000 moun, 2000 moun k ap pale nou mal, fò n goumen tou, ti mesye, pou nou fè 18 000 moun pale nou mal. 26 000 moun pale nou byen, pa pale nou mal non, pale nou byen. M ta renmen 18 000 moun pale nou byen, m ta renmen 18 000, 26 000 moun pale nou byen. Konprann? Sa n ap fè ki bon yo mesye, e sèl Bondye ki konprann, ki ka konprann, ki ka di yon mo pou nou. Yon sèl bagay m konnen mesye, m wè peyi sa gon satan sou li, konprann, M ta renmen pou moun ki di w se pastè, pou moun ki di w, konprann, yo katolik, pou moun ki di yo vodouyizan, tout moun priye nan stil pa yo, tout moun manifeste nan stil pa yo. M ta renmen pastè yo koumanse gonfle venn nou pou n fè yon gwo priyè pou peyi a tande. Pou n kouri dèyè dyab sa. Pou n fè yon jan moun pou n anchene dyab sa. Ay dyab sa konprann ki vini pou Ayiti a li pa bon. Tande. Li pa bon. M ta renmen nou priye pou n kouri dèyè l. Paske si l la, m ta renmen nou kouri dèyè l. Bon, mwen sa m ka di tou, pou plis avanse, mwen menm, tout ti mesye k ap kenbe zam, konprann, ki ap fè geto, y ap maltrete nou, y ap fè nou youn touye lòt yo, mesye, tann, m ta renmen nou tande odyo sa anpil atansyon. Pa okipe moun k ap voye moute. Moun ki pa vle, ki jous deside l, menm ke l te vle viv lakay li, li pa t vle mache, sa se li k ka konnen. Moun ki vle mache, li deside l ka mache, li mache. Mesye, ann kole tèt nou ansanm, rès ti mesye k poko antre anndan G9 yo, mesye, alye an fanmi an, mesye, ann fè fanmi an, mesye, G9 gentan G9, ann fè fanmi an, mesye, ann konekte nou pou n fè yon fanmi an, mesye, pou n fè yon, konprann, alye an, konprann, pou n konekte nou, mesye, pou n voye yon lòt siyal bay entènasyonal la, pou n voye, konprann, yon lòt sinyal bay moun k ap pale nou mal yo, k ap kritike nou, e pou n voye yon lòt siyal tou ba politisyen yo, ki konnen, konprann, yo ka vin la, yo bay yon 200, 300 mil dola, yo fè, konprann, nou, konprann, n atake Krisla. Krisla touye 15, 20 mil moun pou nou, e dan yo griyen sou nou. Menm si yo touye 4, 5 moun pou nou, e dan y ap griyen sou nou, paske, konprann, yo wè se yon bann enbesil nou ye. Jodi m te di nou sa. M te di jou nou ini nou mesye, m pa kache pale nou. Jou nou ini nou, ap gen bagay. Ap gen plenyen. Ou wè bagay yo koumanse fèt. Koumanse gen moun k ap plenyen. Men moun k ap plenyen yo mesye minim wi. Sa pa ka deranje nou non menn. Moun k ap plenyen yo minim. Moun k ap pale byen de nou yo mesye. Bon, m pa ka di kantite yo ye ankò. M p ap janm ka di kantite yo ye a. Men moun k ap pale nou mal yo mesye l minim. Mesye, mwen menm, mwen m p ap dekouraje, m p ap fè bak, m ap kenbe la, m ap goumen pou m pa yon ta derè pa sot nan mwen. Menm si yon moun nan te pran, nan te bay voum kòb ou si lapli, sa e lanmou dò, m pa viv, konprann, m pa viv pou moun. Konprann, m pa viv pou moun. Si w di w ap touye m, se bouch ou la pou w pale, ou pale. Ou ka pale, ou ka di sa w vle. Men mwen, m pa viv pou moun. M mouri, m mouri pou yon bèl bagay nèg yo ap fè, konprann, pou chanje yon peyi, m mouri, sa pa enterese moun. M mouri, m mouri pou de tou je m. Valè moun, konprann, m wè, konprann, ki p ap kenbe zam ilegal, k ap mouri malman. Yon bèl bagay li ye, nou kontan, nou kontan de sa. Yon bèl vi li ye. Nou pa ta renmen, konprann, nou ini nou. Anben, ti lapli nan gouvènman. E sa moun ap toujou di. Ti lapli nan gouvènman, e sa l ye. Se, konprann, se sanblan m t ap fè. Bann mechan, bann kriminèl. Men tonnè kraze m, sa nou pa vle wè a li n ap wè. Tande. Sa nou pa vle wè a li n ap wè. Konprann, tout moun ap priye tou. Tout moun ap priye. Mouvman ap kenbe, tande, mouvman ap kenbe, bann ipokrit, bann ipokrit, bann movè, nou gen move fwa twòp, nou mechan twòp, nou kriminèl nou ye, oh mesye, antoulèka mesye, sèl bagay m ka di nou mesye, plis pataje ide menn, plis lave sèvo nou menn, ann plis konsantre, mwen menm m pap fè lach, m pap fè bak. Sou ke nenpòt fòm mwen menm, nèg la ap atake m nan tou, mwen menm m ap toujou la, konprann, pou m fout nèg la kout bal nan bouda l. E vakabon yo ye, tande, e vakabon nèg sa yo ye, vakabon. Bon, se konprann, n ap gade pou nou wè nan peyi a, konprann, kijan, konprann, peyi a ap vin sou yon lòt fòm, tande. N ap gade pou nou wè kouman peyi a ap vin sou yon lòt fòm. Mesye, yon sèl bagay m ka di nou, mesye, ti rès, konprann, ki rete yo, mesye, pa okipe moun k ap voye monte, mesye, ann ini nou, mesye, pou n bay peyi nou yon chans. Konprann, peyi a e pou nou l ye. Konprann, nèg sa yo k ap voye monte yo gentan nan peyi blan deja. Yo gentan ap byen pase deja. Konprann, se la yo ka fè ti kòb yo pou yo pale nou mal. Yo mèt pale nou mal, yo mèt di nou tout sa yo vle. Demen si jan w wè yo la ap vini, y ap vin dèyè pouvwa, nou p ap bandi pou yo ankò tande. Nou p ap asasen pou yo ankò tande. N ap pi bon moun ki egziste. Mwen menm tou senpleman, Yon sèl bagay m ka di, tout moun k ap pale mal de nou pral wont. Paske m gentan wè l deja, m wè l deja, paske konprann vizyon m lwen menn, m wè l menn. Vizyon m lwen, tout moun k ap pale nou pral wont. Nou gen pou n wont. Nou gen pou n wont wi. Kwè m di nou mèt believe lan sa m di nou, nou gen pou n wont. E la m t ap kite nou mezanmi pèp ayisyen, e la m t ap kite nou jous. Kaporal Lapli fè yo voye ti odyo sa menn pou tande moun mwen tande k ap pale, konprann, yon fason sa y ap di a, yo jis pa konn sa y ap di a menn. E tande moun tout pa ta renmen wè peyi a gon bon lapè. Gen anpil moun Ayiti la ki pa la pou lapè a menn. Wi, gen anpil moun Ayiti ki pa la pou lapè a, ki la pou lagè a. Bon, e la yo fè kòb yo. Se la yo ka vini, yo ka di, a, konprann, konnen Gran Ravin nan goumen, nèg Gran Ravin yo nan grangou la menn. Fò w ka voye yon 50 000 dola pou yo la, fò w ka voye yon 100 000 dola, fò w ka voye yon 200, 300 000 dola pou yo la. Yo vini, yo pran, yo la konsa.